Nou salye chak moun ki branche k ap gade videyo sa a. Se frè w, frè Josué, sou chanèl Fò n Pale Josué. Se toujou yon plezi pou nou menm a chak fwa nou monte sou chanèl la pou n kite yon grenn videyo pou ou. Yon videyo k ap itil nou dan lavi, k ap ede m, k ap ede w e k ap ede yon lòt. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. W ap gade videyo sa, sa ka rive w pa jwenn pa w ladan l. Konsa tou w kapab jwenn. Ebyen, gen yon lòt tou ki bezwen tande videyo sa. Men pou l jwenn li, ou bezwen pataje l avèk li, pou l tande l. E konsa, nou kapab pran konsyans de eta nou. Mèsi anpil pou atansyon w. Mèsi anpil paske w pran ti tan pou w ap tande e gade videyo sa. Bondye beni w. Zanmi m, jodi a m vin pale w de yon bagay ki vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan. Tande byen zanmi m. Konbyen moun k ap soufri sou konsyans ou? Konbyen moun k ap soufri sou konsyans ou? Konbyen fwaye ki kraze sou konsyans ou? Konbyen fanmi ki divize sou konsyans ou? Konbyen zanmi ki divize sou konsyans ou? Wi, konbyen? Gen fanmi ki t ap byen viv, akoz de yon pawòl yon moun di de fanmi an, li divize fanmi sa. C'est triste. Gen yon fwaye ki t ap byen viv, akoz de yon pawòl yon moun di sou fwaye sa, fwaye sa divize. Men fwaye a divize sou konsyans yon moun. Kòman w santi w ou menm? Yon fwaye ki kraze sou konsyans ou. Yon fanmi ki divize, papa, manman, pitit, sou konsyans ou. De zanmi ki t ap viv, ki arive divize sou konsyans ou. Konbyen moun ki te nan levanjil, pandan l potko gen yon dimansyon ki fèm, li potko byen plante nan levanjil, li kite legliz lan, li kite levanjil sou konsyans ou. Konbyen moun Konbyen moun k ap soufri sou konsyans ou? Konbyen moun ki gen dlo nan zye sou konsyans ou zanmi m? Konbyen moun? Gen anpil moun k ap soufri se koz yon moun y ap soufri. Se koz yon pawòl yon moun di ki koz moun sa yo ap soufri. Li enpòtan ou menm k ap gade videyo sa pou pran yon ti konsyans. Si gen moun k ap soufri sou konsyans ou, pou pran yon ti konsyans de eta w, sa w fè a ke l pa bon. Ou bezwen retounen pou al jwenn moun sa yo, pou fè yo sispann soufri, pou fè yo sispann kriye. Ou bezwen fè sa, paske gen yon bagay ke w fè, ou met dlo nan zye moun, ou rann moun ap soufri zanmi m. Li enpòtan pou pran yon ti konsyans de eta w, paske gen twòp moun k ap soufri sou konsyans ou. Gen twòp moun ki pati, ki pèdi sou konsyans ou. Wi, twòp moun pèdi sou konsyans ou. Kòman w santi w, ou menm k ap gade videyo sa a, anpil moun ap soufri sou konsyans ou. Kòman w santi w? Li pa bèl. Li enpòtan pou fè yon ti refleksyon nan lavi w. Twòp moun soufri sou konsyans ou. Twòp moun mouri sou konsyans ou. Twòp moun zanmi m. Li enpòtan. Li enpòtan. Ou menm ki poko gen Jezi Kris nan lavi w, li enpòtan pou pran Jezi Kris. Li enpòtan. Ou menm ki anndan, kenbe fèm. Kenbe fèm. Kenbe fèm. An nou sispann fè moun kriye. An nou sispann divize moun. An nou sispann goumen youn ak lòt. Nou bezwen linyon. Nou bezwen inyon nan mitan nou. Lè nou gen inyon nou fè plis travay kay Bondye. Poukisa gen tout kritik sa yo nan mitan nou? Poukisa gen tout pale mal sa yo nan mitan nou? Li lè li tan pou nou chanje konpòteman. Li lè li tan pou nou chanje atitid ki lakay nou. Li lè li tan pou nou sispann fonksyone mal, pou nou youn sispann rayi lòt, pou nou youn sispann pale lòt mal. Li lè li tan, paske gen twòp moun k ap soufri sou konsyans nou. Gen twòp moun k ap soufri sou konsyans nou. Zanmi m, tande byen, pa bliye ou te fè Bondye yon bèl pwomès. Kot pwomès ou te fè Bondye yo? Kot pwomès sa ye? Ou te di Bondye, si w fè sa pou mwen, m ap fè sa pou ou. Kot konsyans ou? Ou te di Bondye sa. Bondye p ap dòmi. Bondye gen zye l ap gade, li gen zòrèy l ap tande. Kote konsyans lan? Hein, kot pwomès yo te fè Bondye? Kote yo zanmi m? Bondye la l ap tann ou. L ap tann ou. Zanmi pa m, li enpòtan, li enpòtan anpil pou pran yon ti konsyans. Ou menm k ap gade videyo sa a, kot timoun ou te fè avan w marye a? Kote timoun sa a ye? Kisa w fè avè l? Èske w konn kòman l dòmi? Èske w konn kòman l manje? Èske w konn kòman l ap viv? Èske w konn kòman lekòl li peye? Imedyatman ou fin marye, ou bliye timoun sa a. M ka konprann, pa gen yon rapò avèk madanm sa ankò, manman pitit la ankò. Pa gen yon rapò paske w marye, men pitit la zanmi m, ou dwe pran swen l. Ou dwe pran swen l menm jan w ap pran swen pitit ou fè a madan marye a. Paske se pa w li ye. Ou pa ka abandone l. Pitit sa ap kriye. L ap pase mizè. Poutan ou menm w ap byen viv. Èske w konprann Bondye pral pran l nan men w konsa? Non. Zanmi m. Gen anpil moun k ap kriye sou konsyans ou. Ou menm ki vwayaje, ou te fiyanse, kote fiyanse sa ye? Kit ou pa t vwayaje, kote fiyanse a? Ou te fè l pwomès ke w ap viv, w ap marye avèk li. Jounen jodi a, ou abandone l. Malgre ou fin abandone l, ou pa janm di l ou abandone l. Ou mete l pou l ap tann ke w ap vin marye oubyen w ap marye avè l. Epi l ap soufri tann ou. Epi ou menm ou marye yon lòt moun. Konbyen moun ou mete ap soufri sou konsyans ou? Konbyen moun? Konbyen moun? Gen yon lajan ou te prete ou fè yon bagay avè l oubyen ou te pati, imedyatman ou fin prete lajan sa a, ou bliye moun nan. Ou chanje nimewo, ou chanje Facebook, ou chanje tout kontak ki te ka fè ou kominike ak moun sa a. Kote li? Konbyen moun k ap soufri sou konsyans ou? Zanmi m, konbyen moun k ap soufri sou konsyans ou? Li enpòtan pou pran konsyans. Konbyen moun k ap soufri sou konsyans ou? Konbyen moun k ap soufri sou konsyans ou? Li enpòtan, nou fè twòp mal. Nou fè twòp mal. Anpil moun ap soufri sou konsyans nou. Timoun yo ap soufri sou konsyans nou. Paran w ap soufri sou konsyans ou. Ou bliye paran ki t ap redi? Manman w ki t ap redi, ki t ap vann nan solèy cho pou l fè edikasyon w, pou l ba w manje, pou l ba w bwè. Papa w ki t ap sekle nan jaden, ki t ap mache nan solèy cho, ki t ap pote sak sou do l, zanmi m, pou l fè edikasyon w. Men imedyatman w fin rive, ou bliye l. Ou bliye manman w ki t ap pase mizè avè w depi w piti. Ou bliye papa w ki t ap pase mizè avè w depi w piti. Konbyen moun k ap soufri sou konsyans ou? Ou fin vwayaje ou bliye yo. Frekantasyon ke w ap fè, ou bliye yo. Ou degrengole, ou bliye si w te gen yon manman ki te konn pase mizè avè w. Ou bliye si w te gen yon papa ki te konn pase mizè avè w. Non, ou pa ka bliye yo. Konbyen moun k ap soufri sou konsyans ou zanmi m? Fè yon ti refleksyon pou w konnen konbyen moun ki gen dlo nan zye sou konsyans ou, konbyen moun ou fè ap soufri, konbyen moun, konbyen moun avèk yon pawòl ou fè moun ap soufri. Ou rann moun nan pèdi. Ou rann fanmi an pèdi. Ou rann fwaye a divize. Ou rann timoun yo ap kriye sou konsyans ou. Li enpòtan pou fè w sispann. Si w pa sispann, li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou. Si se moun Bondye ou atake, ou rann y ap soufri, w ap jwenn a Bondye. W ap jwenn a Bondye. E l enpòtan tou pou w rete byen, pou w gade byen nan lavi w, konbyen moun ou fè soufri. E l pa enpòtan pou w ap fè moun soufri sou konsyans ou. Nenpòt kèl moun li ye a, ou pa dwe fè moun soufri sou konsyans ou. Pran yon ti kal konsyans. Ke Bondye beni w. Mèsi anpil paske w te pran tan ankò pou w t ap tande videyo sa. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ede w pou w rete fèm nan levanjil. Ou menm tou k ap tande videyo a, ki poko gen Bondye nan lavi w, ke Bondye touche kè w. Ke Bondye touche w. E konsa w kapab vini a la repantans. E Bondye va resevwa w lakay li. Kenbe fèm, pa dekouraje, an nou met men nan men, paske n ap fè travay Bondye. An nou kenbe jiska lafen. Ke Bondye beni w. Pa neglije, fè yon lòt tande videyo a. E konsa, anpil konsyans va pran. Bondye beni w. Rete lakay Bondye. Ou menm ki kay Bondye, vin jwenn Bondye. Ou menm ki poko vin jwenn Bondye. Ke Bondye beni w.